Salye tout fanatik Super Wa Loto pou sware a la, tout amatè bòlèt, tout moun ki toujou kanpe ansanm avèk nou. Rèd, rèd, rèd zanmi m. Pa bliye, jiska prezan zanmi m, nou gon jan n ap frape, nou gon jan n fè kontwòl yo zanmi m. Se bagay tèt chaje, se bagay anpil moun pa ka analize zanmi m. Nòmalman n ap gade pou maten an la, pou midi an, New York lan frape 449 87 14 e nou gen pou Florida yo frape nou 135 87 74. Ebyen zanmi m, nou gen 87 ke nou te pase maten an la zanmi m kòm 4 boul ke nou te ba ou. Nou te di w ke boul sa yo zanmi m se 4 boul ki pi pwisan pou tiraj la zanmi m. Ebyen nòmalman zanmi m, ebyen nou frape 87 ki fè dezyèm lo Florida e nou frape 87 ki fè dezyèm lo New York. Sa vle di nou bay 2 dezyèm lo zanmi m, 87, 87, menm lè w te jwe san revè maten an la zanmi m, ou pa ka pa frape yo. E nou gen 74 zanmi m, pou nou wè lite ke nou lite a 74, 47. E pa 74, 47 ke nou lite anpil, ebyen yo ban nou revè a ki se 74. E w ap wè 49 zanmi m, ke nou te gon kontwòl ki pwisan sou li, ebyen, piske 49 son boul ki retounèl, nou pa t oblije jwe ansanm avèk li zanmi m. Ebyen pou sware a la zanmi m, m pap bann manti fanmi pa m yo, nou pral frape yon fason ki trè trè diferan zanmi m, depi w ap jwe avèk Super Wa Loto zanmi m, ou mèt kwè m, kòb ou an asire, kòb ou met deyò a, son kòb ou envesti li ye zanmi m. Nòmalman, nou frape 2 lo, New York, Florida, dirèk dirèk. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa zanmi m, se chanèl Mwen an Penmba a. Chanèl ki trè trè pwisan zanmi m, ebyen ou pa gen anyen pou fè zanmi m, se abòne, like, pataje, se sèl fason ke ou kapab ede nou zanmi m. Se sèl fason ou kapab ede nou. W ap abòne avèk chanèl la zanmi m, w ap like videyo a, ou kapab kite yon kòmantè, epi w ap pataje videyo sa zanmi m sou gwoup Facebook, gwoup WhatsApp, epi yon moun ki enterese menm jan ansanm avèk ou kapab abòne tou zanmi m, se pi gwo sèvis ke ou kapab rann nou. Ebyen zanmi m, nou gen maten an la yo ban 449 87 14 pou New York epi 135 87 74. Ebyen sa vle di nou pral frape 3 boul ki trè trè pwisan zanmi m. Ou kapab soutni yo, menm lè w pa ka jwe fò zanmi m, kore boul sa yo. Ki se 3 boul ki trè trè pwisan. Boul kraze bank zanmi m. Boul ki ta sipoze fè koze pou sware a la zanmi m. Pa bliye nou toujou di w sa, boul Super Wa Loto pa konn ret deyò. Depi w wè l pa tonbe imedyat kote nou ba ou l la zanmi m, ebyen depi w fè yon ti kòb, ou kapab soutni yo. Paske se konsa l ye zanmi m. Paske pa bliye se pwobabilite nou bay, kontwòl nou yo trè trè pwisan zanmi m, men se pa nou ki tire bòlèt la. Si se nou ki t ap tire bòlèt la, m p ap ba w manti zanmi m, chak jou se 7 chif nou t ap fè w fè. Paske nou pa egoyis nan sans sa, paske nou renmen lè moun genyen. E sa k fè nou, m toujou di nou sa, depi wè m fè yon kalkil, m ba nou 4 oubyen 5 boul pou nou jwe, m wè boul sa yo pa tonbe zanmi m, m p ap ba w manti, pou jounen an m malad, si e nan aswè pou sware a m malad zanmi m, paske m pa renmen lè m wè yon moun ou jwe ansanm avèk mwen epi ou pase flay, ou pa fè kòb, ou met kòb ou deyò, ou pa antre anyen zanmi m, sa toujou blese nou. Ebyen nòmalman zanmi m, nou gen premye grenn boul nou la ki pa lòt boul ke 08. Ki ta sipoze kraze bòlèt la aswè a la zanmi m. 08, gwo zoom sou 08. Zoom, zoom, zoom sou 08 zanmi m. Zoom sou 08. Zoom sou 08. Zoom sou 08. Zoom sou 08 zanmi m ki ta sipoze krake bòlèt la la pou sware a la. Zoom sou 08 ki ta sipoze krake bòlèt la zanmi m. E touswit, paske nou p ap pran tan, se yon bagay n ap fè byen rapid pou fanatik yo gentan al jwe zanmi m. Kapab bay fanatik yo yon konsèy. Pa bliye se pou sa nou la. Se pou sa nou la. Bòlèt pa jwe chak jou. Nou toujou di w sa. Nou gon konsèy n ap pote pou ou zanmi m, ou menm ki se yon amatè bòlèt ki poko konnen l. Trè pwochènman, m gen pou m monte avèk yon enfòmasyon pou nou zanmi m. Kòman nou kapab jwe bòlèt. Se trè enpòtan, l ap ede nou. Pa bliye m la pou nou. M la pou m ede nou. M pa egoyis nan sans sa zanmi m. Se sa k fè lè w wè m jwenn yon grenn boul la, m pote yon grenn boul la pou nou. Lè m jwenn 2 a, m pote 2 a. Dèfwa m ba nou yon lis konplè ki gen 5 boul, ki gen 6 boul tou. Men m pa renmen lè m ap bay fanatik yo jwe anpil boul. Paske mwen menm m pa janm jwe anpil boul nan bòlèt zanmi m. Lè m ap ba n 5 boul pou n jwe, m wè se abi ke m fè. Abi ke m fè, mechanste ke m fè. Men pa bliye, olye pou pèdi pou fè zewo zanmi m, prefere, sa pral depann de nan peyi w ye a, m pa ka di men konbyen w ka fè. Men m ap pale nan lang pa nou an. Si se a 25 goud ou ka jwe yo zanmi m, ou jwe yo a 25 goud. Lè w pa ka pa antre yon bagay zanmi m. Èske w konprann? Paske depi w ap jwe avèk Super Wa Loto zanmi m, li difisil pou pèdi 2 tiraj afile. Difisil zanmi m, paske sa n ap fè a nou konnen l. Nou gen privilèj la nan men nou zanmi m. Ebyen n ap mete l nan men w zanmi m. Ebyen nou gen dezyèm grenn konbinezon nou la zanmi m ki pa lòt ke 92. 92 s on grenn boul ki trè trè pwisan pou sware a la zanmi m. S on boul m pa t janm wè nan lis mwen ditou. Ebyen pou sware a la zanmi m, m wè l gon pwobabilite anraje sou li. Ebyen m di enben, jan m wè l la, enben m ap vin avè l konsa zanmi m. Jan m wè l la m ap vin avè l konsa, se konsa l ye. Si m di nou yon grenn bagay, maten an la m kite 87 nan tiraj la. M fin kite 87. M di en, 87, jan m wè 87 limen an, 87 ta sipoze fè koze, m pa ka kite 87 konsa. Ebyen, m mete l nan lis la, nan 4 boul ki pi move ke m te ban nou jwe pou jodi an. Ebyen, 87 fè koze zanmi m. E konsa l ye, depi w ap, sa w ap fè a, depi w fè l byen zanmi m, w ap gen moun k ap felisite w, w ap gen moun k ap abòne, w ap gen moun k ap pataje videyo yo pou ou. Se sa ke nou vle zanmi m. Ou abòne, ou like, ou pataje, ou kite yon kòmantè zanmi m, sa fè nou plezi anpil. Ebyen, twazyèm grenn boul nou an, ki pa lòt 27. 27. Twazyèm grenn boul nou ki pa lòt ke 27. Ki se twazyèm grenn konminezon nou zanmi m. M ba nou gwo zoom pa bliye re. Lè w pran loupin de 87 zanmi m. Loupin de 87 ki se 57. Ki trè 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 pwisan zanmi m. Dèyè lè w jwenn 87 14 ki ka ba w 57, ou jwenn 87 74 ki kapab ba w 57. Ebyen 57 se yon boul ki trè trè pwisan tou zanmi m. Se pou rezon sa nou di w veye loupin de 27 ki se 57. 57 ki se loupin 57 ki se loupin 27. Wè nou pa menm vin avèk loupin 92 paske nou wè si bòlèt la ap tire vrèman jan nèg yo ta sipoze tire l, li sipoze 92 dirèk. M pa menm al nan 29. Men bòlèt pa jwe san reve, ou ka soutni reve a. Mwen pa menm ale nan 29. Li ta sipoze 92 dirèk. 08 92 dirèk. Ebyen zanmi m, kisa l ye zanmi m? Ebyen nou pap fè anyen zanmi m. Kisa n ap fè? Si bòlèt la ta sipoze tire konsa zanmi m, nou pap fè anyen. N ap fè 08 kòm maryaj. 08 kòm maryaj pa 92. 08 kòm maryaj pa 92. E n ap pran 08 kòm 08 92 kòm maryaj e 08 27 kòm maryaj 08 27 08 pa 27 kòm maryaj ki trè trè pwisan, ki trè trè efikas zanmi m pou nou ta fè kòb aswè a la zanmi m. Ki trè trè pwisan zanmi m pou nou ta frape aswè a la zanmi m ki se 08 pa 92 08 pa 27. Oubyen si nèg yo sou fè mechanste 47 ka fè retounèl ebyen pran 47 pa 08 zanmi m. 47 pa 08. 47 pa 08, paske 49 87 14, si nèg yo ap tire bòlèt zanmi m, y ap ba ou grenn boul sa ki trè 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 pwisan zanmi m, ki se 47 pa 08. M pap bann manti, aswè a la m santi m kanpe bèl, m santi m kanpe a yon fòs, m santi m gon, kòman m te ka di sa, m pap di sa m ta vle di a zanmi m, men jan m kanpe pou sware a la zanmi m, m pap ban nou manti, mwen kanpe rèd, rèd, rèd. Men kòm si m ta vin a yon grenn boul, yon grenn boul, li pa t ap lòt ke 08. Si m t ap vin a 2 grenn boul, li pa t ap lòt ke 08 92. Si m t ap vin avèk 3 grenn boul sèlman, kòm se a 3 grenn boul m vini, ebyen li se 08 92 27. Loupin de 27 ki se 57 ki trè trè pwisan, ebyen nou mete l sou tablo a la pou ou zanmi m, pou kapab soutni l kòm boul pou sware a zanmi m ki se 18 janvye 2023. Maten an la nou fè yon gwo erè, nou mete 19. Men apre sa, lè nou wè sa, nou kouri korije l, nou modifye l, men nou pa t ka modifye l anndan videyo a, se domaj. Ebyen, ki se 18 zanmi m. 18 sa zanmi m, m p ap ba w manti, sekans li se 86. Pa bliye m jwe a 86 maten an ki trè trè pwisan. Sekans li se 86 ki trè trè pwisan zanmi m. Sekans 10 jou zanmi m. Ki trè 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 pwisan. Ebyen, se te zanmi pa nou an, Sipè Wa Loto, nèg ki toujou la pou nou, ki toujou la pou l travay, pou li ban nou boul ki pwobab pou nou kapab al frape pou nou fè kòb. M ap di tout moun mèsi, se te yon plezi pou m te pote videyo sa pou nou zanmi m. Ki se 3 grenn boul ki trè trè cho zanmi m, ki ta sipoze fè koze pou sware a la. 100 pou 100.